Hey guys, sa k ap fèt? Why you looking at me? So, mwen lakay mwen. Kounye a, mwen gen zanmi mwen. Di bonswa. Bonswa, bonswa, alèz. Mwen mwen montre nou. Di bonswa, guys. Bonswa. Jan m lèd la, sa k pase nou, nou pa alèz. When you so stupid. Yeah, nou lakay la kounye a. E n ap penyen tèt Emra. M gen pou m mete chicken. You so dumb. Yeah, nou lakay la kounye a e n ap penyen Emra. Nou just la, n ap amize nou. Nou fèk Shut up. Nou fèk manje yon ti pizza. So nou just la, n ap amize nou. And that's it. Bonjou tout moun, se Marie-Ange. Jodi a m vini avèk yon ti istwa pou nou. Fò m ba nou ti istwa sa. Istwa sa, se de yon zanmi m ki trayi mwen. Istwa sa, fò m ba nou ti istwa sa. Te di nou m gen lòt istwa m ap bay nan chanèl la, fò m bay ti istwa sa. And istwa sa mwen se yon zanmi mwen ki te trayi mwen pou yon ti mennaj mwen te genyen. Pou yon ti mennaj m te genyen lè m te timoun. Istwa sa m gen nan lòt paj mwen, but mwen vle fè istwa sa pou nou an kreyòl. So, ann nou kòmanse. Lè sa, m te nan middle school. M te nan middle school 14 an. Kounye a men m ale nan middle school, mwen fèk ale nan middle school. Kounye a lè m ale nan middle school, gon ti dam ki te vini lekòl la. Ti dam sa li rele Bianca. Lè ti fi a vin lekòl la, m pa kache di nou, ti fi a te piten anpil. Ti fi a te piten anpil, se pa manti m ap fè. Se vre, ti fi a te piten anpil, and then anpil moun pa t vle pale avè li, paske li t ap fè yon pakèt vye move bagay. Mwen menm, lè m te nan sizyèm grade timoun, mwen m pa t konn anyen de anyen. M pa t konn anyen de anyen. But tout ti medam yo pa t vle zanmi a ti fi a paske yo di ti fi a piten anpil, sa e pa yon moun ou ta vle bò kote mennaj ou ou bagay sa, paske ti gason toujou ap pale de ti fi a, bagay y ap fè a ti fi a, tout bagay sa yo. Kounye a mwen menm, m pa konnen sa k nan kè m. M pa konnen sa k nan kè m. M toujou, kè m toujou ap fè m mal pou moun. Like, kè m toujou ap fè m mal pou moun, m pa konnen kisa li ye nan mwen, but se kè sa Bondye ban mwen. Kè m toujou ap fè m mal pou moun. Kounye a, kè m fè m mal pou ti fi a, m wè pyès ti medam yo pa, pyès moun nan lekòl la pa vle zanmi avè li. Kounye a mwen vin zanmi avè li paske m di w, m pa konnen sa k nan kò m. Kè sa Bondye ban mwen an. Kè sa Bondye ban mwen an, kè a trè saj anpil. Ti fi a, paske tout ti medam yo pa vle zanmi avè li, and li pa gen pyès zanmi. Li pa janm nan lekòl la moun, li toujou apa. Kounye a mwen vin zanmi avè ti fi a. Kounye a lè lekòl lage, li konn vin lakay mwen, tout bagay sa yo. Menm frè m nan wi, paske frè m nan konn tande ap pale de ti fi a. Li konn ap di m konsa pou m koze a ti fi a pou li, tout bagay sa yo. Paske tout moun konnen ti fi a yon ti piten ti fi a te ye. Ti fi a te ye. Kounye a men, m vin gon ti mennaj, m te vin gon ti mennaj. Li te nan high school, mwen te nan middle school. Kounye a menm, chak tan mwen konn avè ti mennaj la, nou te konn ale avèk, nou te konn al kay yon zanmi mwen. Zanmi m nan te rele, m pa mete non zanmi m nan non, m ap di zanmi m nan te rele Tata. Zanmi m nan te rele Tata. Paske m pa vle bay non li, paske nou pa zanmi ankò, m pa vle bay non li. Kounye a menm, chak tan m ale, ti gason te rete bò kay Tata. Kounye a, chak tan m al kay Tata, lè lòt zanmi m nan avè m, lòt zanmi m Bianca la avè m nan, sa m di w ki te piten anpil la, lè m ale kay ti fi sa, li toujou la avè mwen, e lè m avè ti mennaj la, li toujou la avè mwen. But, lè m pa kache di nou, m pa t gen anpil laj, and papa m se yon moun, papa m pa t vle kite m soti menm. So, gen de lè, lè m al kay ti fi sa, lè m avè ti mennaj la, nou pa t konn fè anyen, yon ti bizou sèlman, ti bagay sa sèlman nou te konn fè. Kounye a menm, chak tan m ale lòt bò a, Bianca te konn avè mwen, nou te konn al kay ti fi sa, but mwen pa t ka rete, mwen pa t ka rete ta, mwen pa t ka rete twò ta paske m di nou papa m se yon moun, papa m pa jwe, papa m pa kite m soti, tout bagay sa yo. Se pa kay ti fi sa m ale, m pa ka al pyès kote. Kounye a, chak tan, lè m pou m rive pou m al lakay, depi l 6 è m gentan lakay mwen. 6 è ou 7 è m gentan lakay mwen. Kounye a menm, chak tan m ale, chak tan mwen lè pou m al lakay mwen, mwen toujou kite Bianca, mwen toujou kite Tata, paske nou te zanmi, m pa t wè sa se anyen, paske ti gason te rete bò lakay yo. Ti gason konn al kay Teresa tou, paske. Tata te gen yon frè, so li te zanmi avè frè a, and then lòt zanmi m nan Bianca, sa m di w ki te konn te yon ti piten an, sa m di w yon ti piten an, li te konn lòt bò a tou. Kounye a chak tan m ale gen de lè m konn kite yo lòt bò a tout bagay sa yo. Kounye a, bagay kòmanse chanje avèk mwen menm avè ti mennaj mwen genyen an. Mwen genyen an, mwen m pa t konnen poukisa, and then Bianca tou, Bianca kòmanse fè yon ti chanje avè mwen tout bagay sa yo. So kounye a, on moun wi, on moun di m konsa, on zanmi m, on lòt zanmi m ki rete bò kote ti mennaj mwen an, bò kote Tata, li di konsa li konn wè Bianca avè ti gason an lè m pa lòt bò a. Kounye a m di konsa, ki de bagay w ap di la w konn wè ti Bianca avè ti gason an ke m pa lòt bò a? Li di ya, li konn wè Bianca avè ti gason an pou kont yo, lè l wè yo, Tata pa menm la, li konn wè yo toulede. Kounye a m kòmanse panse yon bagay. Kounye a menm m vin konnen Bianca wi, ti zanmi m nan wi, Bianca te avè mennaj mwen an. Ou konnen mwen menm timoun mwen ye, m p ap ba l anyen. So li jwenn yon moun k ap ba li. L ale, lè m di w, enben sa k pi mal la, mwen vin konnen zanmi m nan Tata. Bon zanmi m ankò wi, bon zanmi m Tata. Konsa nou te ye wi. Tata konnen Tata pa di mwen. And then se mwen ki fè Tata avèk Bianca zanmi. Mwen menm avè Tata nou te bon zanmi ankò anvan. Lè m vin zanmi avè Bianca, li vin zanmi avè Bianca tou. Tout tan bagay yo ap pase a, li konnen Bianca avè ti mennaj mwen, li pa janm di m sa, li pa janm di m sa. Lè m vin konnen bagay sa, lè m di w kè m kraze, kè m kraze, paske bon ti zanmi mwen, paske m di w, lè nou lekòl la, pyès moun pa t vle pale avè l, pyès moun pa t vle pale avè li, and then se mwen menm kè m fè m mal, mwen vin zanmi avè li, kounye a pou se konsa ou wè pou peye mwen, lè m di w kè m rache, kè m rache. M santi se yon kouto yo toulede boure nan, yo toulede boure nan do mwen, paske Tata se te bon zanmi m, bon zanmi m konsa wi, and then Bianca mwen te vin zanmi avè li paske lè nou te lekòl pyès ti medam yo pa t vle zanmi avè li paske yo te di l piten, and then mwen k vin zanmi avè w, mennen w lakay mwen tout bagay mwen, and then se konsa pou ou peye mwen. Lè m di w bagay la fè m mal la, bagay la fè m mal anpil, and then lè m vin konnen bagay la, se tankou tifi a pa gen anyen nan kè li, se tankou l pa kyè. Li pa kyè menm non. E lè sa m pa konfye nan zanmi, and then sa k fè m pi mal la, Bianca fin fè m sa, bon zanmi mwen Tata konnen, Tata pa di m sa, and then lè m vin konnen mwen pa zanmi avèk Bianca tou, mwen menm a Tata nou pa zanmi. Nou pa zanmi non, li vin zanmi avè, li vin bon zanmi avèk Bianca. Depi lè sa lè m di w, mwen pa konfye m nan zanmi, mwen pa pran bagay zanmi sa, lè w gen zanmi, m pa kache di w, e pa tout zanmi ou mete, ou mennen bò kote ti mennaj ou. Paske gen zanmi yo pa kyè, and then lè yo wè w gen yon bon bagay tou, y ap bat pou l pran ou nan men w. Mwen pèdi ti mennaj mwen, mwen pèdi de bon ti zanmi mwen, and then on moun mwen bat pou m ede, konsa moun nan peye mwen, moun nan foure yon kouto nan do mwen. M di w depi lè sa mwen pa konfye moun, mwen pa konfye moun. Lè w gen ti mennaj ou, pa mennen kenenpòt moun bò kote ti mennaj ou. Menm ti gason pa t menm, ti gason pa t menm rete avè l menm. Ti gason fin pran sa l te vin pran nan men l nan, li te kite l. Paske mwen m pa t ap ba l anyen. E pa anyen m t ap ba li, m te di w se 13 an m genyen. Menm anyen m pa konnen de anyen. Ti gason fin pran sa li pran nan men li, li kite li. Li panse sa l te vin jwenn nan t ap rete nan men li. And then li pa rete nan men l paske kou ti gason fin pran sa l fin pran nan men l nan, li vire do l l ale. So se istwa sa m gen pou nou. Istwa zanmi mwen trayi mwen pou on ti mennaj. No. And on bagay mwen renmen de mari m tou, mari m pa on moun ki like nan griyen dan avèk zanmi mwen. Gen de lè zanmi m yo di konsa, oh, mari ou, mari ou parèt tankou on moun ki mean. Mwen byen renmen l konsa, paske lè yo twò, lè yo twò, lè yo twò, lè yo twò saj, tout zanmi w y ap pale a zanmi w, ou pa konn sa k ap pase. But sa se ti istwa mwen te vle ba nou. Di mwen si nou enjoy ti istwa, si nou enjoy ti istwa. Tata pa menm rete avè l tou. Gen de lè moun nan fè yon bagay, li panse, li panse li fè li pou l fè w mal, and then mal la retounen nan dèyè li. Dèyè li. So se ti istwa sa m te gen pou nou. Di m si nou renmen ti istwa, si nou ta vle m ba nou lòt istwa ankò. Gen yon moun ki di m konsa pou m ba yo istwa lè m te ansent premye pitit mwen. Oh, istwa sa. Lè m di w yo mete m deyò, yo mete m deyò, yo voye rad mwen deyò. Di mwen si nou renmen videyo a, si nou ta vle wè lòt videyo, ki lòt kalite videyo nou ta vle wè. And mwen di nou mwen renmen nou anpil, pataje chanèl la, abòne nan chanèl la, and m ap wè nou nan lòt videyo mwen. Bizou! Mwah!